Prezante a nou menm de tablo de leadership, de stil de leadership. Leadership moun ki andeyò wayòm nan avèk leadership moun ki anndan wayòm nan. Fò nou pran anpil prekosyon pou ke nou pa pran ansèyman Jezi Kris yo pou nou mande tout moun fè yo. Yo pa pou tout moun. Ou pa ka mande tout moun ki andeyò Lèzetazini pou yo pratike lwa k ap pase anndan Lèzetazini. Se pa konsa? Èske n ka fè sa? Èske n ka mande yon sitwayen ki pa sitwayen amerikèn, ki ap viv nan lòt peyi pou l aplike lwa amerikèn? Non. Si pou l aplike lwa yo, fò l fè pati de peyi a. Fò l konn lwa yo, fò l fè pati de peyi a. Donk, ansèyman de Jezi yo, yo pa pou tout moun. Pa konsekan, nou pa ka mande tout moun pou yo aplike yo. Jezi Kris prezante nou de tip de lidèchip, les chefs selon les nations et les chefs selon le royaume de Dieu. E maten an nou pral mete aksan sou chèf selon wayòm Bondye a. Chèf ki nan wayòm Bondye a pa fonksyone menm jan avèk chèf ki pami nasyon yo. Ann nou wè kontras ke Jezi Kris etabli, apre sa pou n kapab wè kòman yon moun kapab yon gwo lidè lè ou se yon lidè ki sèvitè. Nou pral wè kisa ki yon lidè ki sèvitè, kòman sa posib, kòman sa posib e ki atitid, konpòteman yon lidè ki se yon lidè ki sèvitè. Gen de bagay ke Jezi Kris atire atansyon nou konsènan les chefs des nations. Nimewo 1, tiranize, nimewo 2, abize. Ki de bagay? Tiranize, abize. Chèf dè nasyon, lè yo nan pozisyon lidèchip, yo tiranize moun ki anba yo a. Tiranize vle di oprese. Ne pas respecter les libertés individuelles. Bondye fè lòm avèk anpil dwa. Dwa pou l chwazi vi l vle. Dwa pou l pale lè l vle. Dwa pou l pwofese relijyon l jan l vle. Dwa pou l manje. Dwa pou l gen plèzi. Dwa pou l alèz. Men genyen chèf pami nan nasyon yo, lè yo opouvwa, yo kraze tout dwa sa yo. Dwa pou sikile, dwa pou gen sekirite, se pa yon bagay, kòmsi pa ta dwe gen anyen ki anpeche w leve nan kabann ou pou pran lari a nenpòt lè w vle. Donk, si w gen difikilte pou leve, pou al yon kote ke w ta renmen ale, donk sa k anpeche w ale a, li tiranize w. A di, pèp ayisyen an, pa egzanp, pa ta sipoze gen difikilte pou yo ale Okay jan yo vle. Pou yo mache nan lari a alè yo vle san pè ke yon bagay ap rive yo, yon bagay mal ap rive yo. Donk depi w pa gen libète sa, ou pa gen dwa sa, ou sispann moun. Depi w ap leve, w ap mande sa w pral manje, sa timoun ou yo pral manje, ki kote w ap jwenn kòb pou peye lekòl pou yo, ou redwi a une chose, ou pèdi votre dignité humaine, ou pèdi respè w. E tout paran ki la konn sa m ap di a, lè w wè w chita yon kote, pitit ou ap kriye, ou anvi ba l manje, men w pa kapab. Ou santi w pa moun kòm papa. Ou santi w mal alèz. Epi pou vin reyalize rezon k fè w nan kondisyon sa a, se yon moun ki nan yon pozisyon otorite, e mòd de fonksyònman li se tiranize moun ke l ap dirije yo. Li pa respekte libète endividyèl moun yo, dwa moun yo genyen, li pa respekte. E dwa sa yo, se bagay ki fondamantal. Se pa yon moun ki ba ou yo, men se Kreyatè a ki ba ou yo. E ou pa dwe kite okenn moun retire libète ou nan men ou. Paske se pa moun nan ki te ba ou l. Pafwa ou jwenn lidè k ap tiranize moun anndan maryaj. Ou jwenn yo anndan legliz. Ou jwenn yo nan peyi a, nan travay yo. Jezi Kris di, atitid sa a se atitid chèf dè nasyon. Dezyèm bagay ke Jezi Kris di, li di, vous savez que les grands abusent de leur pouvoir. Kisa yo fè? Abize. Abize vle di user mal de quelque chose. Lè ou pran yon pozisyon ke ou genyen pou ou itilize l mal, ou abize pozisyon an. Abize vle di ankò tire un profit excessif. Se pa pwofi a k pwoblèm nan non. Men lè w fè pwofi a depase. Yon lidè ka fè yon mal. Se sa? Li posib pou yon lidè fè yon, men lè yon lidè ap fè mal eksesif, entansyonèl, lidè sa a vin tounen yon mechan. Èske nou konprann sa m di nou an? A di, tout sa k fèt avèk eksè, li annuiye moun. Se sa? Se pa sa yo di? Tout sa fèt avèk eksè, li annuiye moun. Se ki vle di, yon lidè ki nan nasyon yo, li abize pouvwa ke l genyen. Ou pa konn wè an Ayiti, w ap mache nan lari a, epi yon nèg ki gen pouvwa chèf li, gen yon dlo bò kote w ap mache a, li pa menm teni kont de ou menm ki la, epi l pase nan dlo a. Pow! Ou k te vote l wi. Ou menm ki te vote li, epi l pase nan dlo a. Baw! Kounye a men ou menm ou oblije tounen lakay pou al chanje rad sou ou. Sa se eksè zèl, right? Moun sa fè eksè avèk otorite. Men si se yon lidè ki te anndan wayòm nan, li t ap teni kont de moun sa yo, epi l t ap pase nan dlo a dousman, e l te ka menm mande moun nan vin moute machin nan. Sa konn fèt lontan an Ayiti. Yon moun k ap pase epi l kanpe, l ba w yon woulib. Men kounyela a, non sèlman l p ap ba ou, e si l ta vle ba ou, w ap pè. Pou montre w nivo abi pouvwa rive nan peyi nou. Nou avèk mwen? Lontan nou te konn manje ansanm, men renmen pouvwa fè n ap domine youn sou lòt. Nou pa ka fonksyone ansanm, nou pa ka mache ansanm tankou sè Ogis mande pou n fè, paske tout moun ap bat pou domine moun. Jezi Kris di, jan de konpòteman sa yo, se pou lè chèf dè nasyon. Men l di pou nou, li pa dwe konsa. Èske pa gon kontras? An? Gon kontras. Se ki vle di, mwen menm ki kanpe devan w lan la kòm yon lidè, m pa ka gen atitid chèf dè nasyon. Ou menm ki fè pati de wayòm Bondye a, ou pa kapab fonksyone tankou chèf nasyon yo. Ou dwe fonksyone dife. Il n'en sera pas de même parmi nous. Kisa k pa dwe pami nou an? Tiranize, abize. Gen moun ki pran yon legliz, se pou l fè de bagay sa yo wi. Kontwole moun ki anba l yo. Ou pa gen dwa fè sa. Ou pa gen dwa pale avèk moun sa. Ou pa gen dwa gade TV sa. Ou pa gen dwa manje sa, manje manje sa. Ou pa gen dwa abiye jan w abiye a. Ou pa gen, se sa w pa ka fè. Nan yon kontèks konsa, ou vin pa moun. Ou pa gen libè. Li pa ka aksepte w jan w ye a. Men l vle pou jan li menm li ta renmen pou w ye a. E l ap sèvi avèk Bondye, wi. Malgre Bondye di pa fè sa, wi, men l ap sèvi avèk pawòl Bondye pou l ka montre w l gen otorite sa sou ou. E kounye a ou menm kounye la ki panse se Bondye w ap sèvi, ou pè pale. Kòmsi w vle di m pou pral marye avèk yon moun pa egzanp, se lidè a k pou chwazi fanm nan pou ou? Kote libète w genyen pou chwazi? An? Kòmsi ou vle di m konsa ke ou pral manje yon manje, se lidè a k pou di w manje sa a. Ou ka manje l, men w pa dwe manje l. Men l ta dwe depan de ou kòm yon endividi ki gen dwa. Preferans ou gen dwa pa preferans lidè a. Kòmsi menm nan afè rad pou met sou ou tou, se lidè a ki pou di w koulè rad sa a pou w mete l chak vandredi. Si w mete rad sa a, dyab la ap antre sou ou. An non mezanmi, nou pa ka nan bagay tè atè sa yo. Yo pran pouvwa pou yo kapab tiranize moun, e dezyèmman, yo pran tèt pèp la pou yo kapab abize yo. Genyen moun ki konn abize resous legliz. Genyen moun ki konn abize moun anndan legliz. O Senyè, pwoteje nou. Pwoteje nou Senyè de tout otorite ki ap abize moun. Ou genyen yon ti pwoblèm ou pale l ak lidè a, l abize w. Li fè ti pwoblèm sa a tounen sijè mesaj li. Li fè moun pou li menm sèl ou di pawòl la. Epi l tounen WhatsApp ou pou l fè moun pou ou patou dan lemond. Kounye a ou gen pou jere plizyè pwoblèm. E ou te gen yon sèl ti pwoblèm. L abize konfyans ke w mete nan li kòm moun ke w chwazi kòm lidè w. E lè moun yo ap abize moun yo seksyèlman anndan asanble yo. Moun nan nan pozisyon dotorite, e paske l nan pozisyon dotorite, li wè l gen dwa kouche ak moun ke l ap dirije yo. Gon sèvi, gon chantè ki te chante yon chan ki rele Ti Manno, li di, travay pa dwe melanje ak relasyon entim. Patwon pa melanje travay ak relasyon entim. Sa di gon bann patwon ki nan pozisyon otorite, yo konn vle anvan pou yo bay yon bèl fanm yon djòb, se pou bèl fanm nan dakò pou antre nan yon seri de bagay sal ansanm avèk li. Mesye sa yo abize otorite ke Bondye ba yo. Si se modèl de lidèchip sa ke nou chwazi anndan pèp Bondye, an mitan pèp Bondye a, nou gen pou nou bay Bondye gwo kont. Paske se pa lidèchip sa li vle. Nou pa te wè kòman de pitit pwofèt Eli yo t ap aji nan tanp lan? An? Kòman yo t ap aji? Tout fanm k ap vin fè ofrann nan tanp lan, yo kouche anpil nan yo. Pi bon moso vyann yo, An, ou pa panse gen lidè kounye la, pi bon moso vyann nan, e li l pran? An? Lidè ap mennen epi pèp la ap trennen? E kiyès k ap bay taks la? Pèp la. Kiyès k ap bay dim nan? Manm yo. Epi lidè yo ap mennen pèp la. Sa se pa abus du pouvoir? Men si gon bagay ki nan yon fanmi, li ta sipoze bon pou nou tout ki nan fanmi an. Li pa ka bon pou moun ki lidè a sèlman. Ann panse. Donk, pran prekosyon kèlkeswa pozisyon lidèchip ke Bondye ba ou. Pou pa yon lidè k ap tiranize moun, pou pa yon lidè k ap abize moun. Sa yo se atitid les chefs des nations. Se pa bagay ke ou jwenn nan wayòm Bondye a. Si yo nan mitan nou, fò nou retire yo, paske yo pa bon, yo pa fè lonè Bondye. Letènèl gen tout pouvwa. Li te di Adan pa manje. Adan pa manje, li pa sèvi ak pouvwa l. Li ba l libète pou l chwazi fè bagay ke l te di l pa fè. Èske Bondye pa t ap gen dwa, pa ta gen pouvwa pou l ta kanpe devan Adan, di, m te di w non, w p ap fè sa? An? Men ki sa l fè? Li respekte moun. Li te di, si w manje l, men sa k ap rive. Li ba w chwa pou manje l. Lè w fin manje l, sa l te di a, se sa k ap rive. Li pa oblije al goumen avè w. Kote nan menm la k gon atitid tonton makout? Leve men w anlè. Ou p ap leve men w anlè, non. Gen fanm tonton makout, gen gason tonton makout. Abize moun nan, abize moun nan, tiranize moun nan, abize moun nan. Epi l ap mande poukisa maryaj li kraze. Bon, se lidèchip ou sa ou ba li, ou bay kraze. Bèt jennen mòde, wi. A, nou genlè pa konprann kreyòl. Bèt jennen. Lè w ap pede jennen yon moun, jennen yon moun, jennen yon moun, yon lè l ap mòde w. L ap revòlte. Menm jan avèk revòlt esklav yo, yon lè pèp ayisyen ap revòlte. Ou tande sa m di w la? On lè pèp ayisyen an ap revòl, l ap di Matisan fè pati peyi m, m ap ka pase la. L ap di m gen dwa sòti lè m vle. Nou pa wè lè Divalye te ke oprese pèp la epi pèp la revòlte? Epi yo pran libète ke yo te pèdi. Men pèp ayisyen an, lè l ap revòl, e sa k pou di w se pa nan moman sa menm revòl la pral fèt. Paske l pa nòmal pou w ap redwi yon être humain nan yon kondisyon ki montre ke l pa moun. Genlè mwen menm pou kont mwen k la maten an. Lè Jezi Kris fin eksplike tablo sa a, kòman chèf yo prezante, l di, Il ne sera pas de même parmi nous. Il ne sera pas de même parmi nous. Sa montre nou genyen des conditions nouvelles dans le royaume spirituel. Genyen des comportements nouveaux. Genyen des façons de penser nouvelles ki pou montre gen yon diferans ant leadership nou ak leadership pa yo. E l di, Mais quiconque veut être grand parmi nous. Remake byen, ekspresyon sa a trè enpòtan pou m eksplike w li. La grandeur n'est pas un don acquis. Mais une compétence à développer. Ah! Ou pa fèt tou gran. Ou pa gen dwa pou gran. Ou gen dwa pou se yon moun, pou gen libète. Men ou pa fèt epi ou di m gran. Ou devni gran. E sa fè l di, kenpòt moun ki vle vin gran. Gon pwosè pou devni gran. Gen yon mwayen pou devni gran dapre Jezi Kris, e mwayen ke l bay la, se pou moun sa a dakò pou l se yon sèvitè. La grandeur est synonyme de service. Èske nou avèk mwen? Se ke di, se pa ou k pou di yon moun ou gran. Se pou moun nan wè grandè w nan sèvis w ap ba li. Se pa ou k pou ap mache fè djòlè ke w se pastè. Se pou moun nan wè w pastè nan jan w ap pran swen l kòm yon bèje. Se pa ou k pou ap di moun ou se bout chòt. Ah, wè, m te aprann pastè Jolicoeur. Men se pou moun nan wè w ap sipèvize lavi l. W ap chèche konnen kòman l te manje. W ap chèche konnen sa ki ye, kòman l ye. Se lè sa w se yon bout chòt. A se mo sipèvize, mo bishop la vle di evèk, sipèvizè. Men w pa ka kanpe sou chè w ap pede di moun ou se bout chòt. Men w pa janm sipèvize moun. E! Ou pa konn si moun nan manje, ou pa konn si l dòmi, ou pa konn kòman l ye, epi w di w se bishop. Bishop kisa? Nan mòd pastè Jolicoeur, ou pa bishop, ou se bout. E depi w nan mete bout chòt, w ap ekspoze tèt ou. Y ap pran ba w. Depi se moun ki grangou pou tit, y ap pran ba w. Ou pa ka doktè pou w pa pratike lamedsin. Se pa sa? Pou lè moun malad yo vin kote w, ou pa konn sa pou w fè? Se yon pwoblèm. Sèvitè, c'est quoi un serviteur? Un serviteur est celui qui sert. Yeah. Yon sèvitè se yon moun k ap bay sèvis. Yon sèvitè se yon moun k ap bay sèvis. Men le leader serviteur n'est pas un concept païen, d'après Jésus-Christ. Mais c'est un concept du royaume. Ki moun ki t ap pale a? Jésus le roi. A ki moun ki t ap pale? A disip yo. Donk, pou être un serviteur, un leader serviteur, il faut être d'abord un choisi de Jésus. Oh, ekspresyon ki vle di, il n'en sera pas ainsi parmi nous an, ki nou sa? Pale avè m non. Nou an se moun yo ke l chwazi. Èske l ka al pale avèk Farizyen yo konsa? Èske l ka al pale avèk skrib yo konsa? Èske l ka al pale avèk Ewòd konsa? Men a ki moun ke l dwe pale konsa? Moun li chwazi yo. Et il a donné sa propre vie comme le modèle divin. Pou disip yo pran egzanp sou kòman pou yo fè sa. Lè l di nan vèsè, nan dènye vèsè nou te li a, mwen pa t vini pou moun sèvi m, men m te vini pou m te kapab sèvi moun. E youn nan sèvis ke m ba nou, m bay lavi m kòm ranson pou nou menm. Sètadi, un leader serviteur est celui qui est prêt à se sacrifier pour son peuple. Oh. Yon lidè sèvitè se yon ofrann. Se yon sakrifis vivan o pwofi de adèp yo. Biznis nou wè k reyisi dan lemond yo, e pa konsa yo reyisi. Lè w ap dòmi, y ap travay. Lè w ap gad televizyon, y ap li. Lè w ap gaspiye kòb nan bagay ki pa initil, ki initil, yo menm y ap envesti kòb. E pa konsa, yo gen sakrifis ke yo fè. Un leader serviteur suit l'exemple de Jésus. Le bon berger donne sa vie. Men, remake byen, wi. Li pa di le bon berger donne sa vie pour le monde. Pour ses brebis. Se pa sa? E di brebi yo tande vwa mwen, yo konnen mwen. Sa k fè se pou brebi yo l bay vi l? Paske l responsab brebi yo. Lè ou responsab yon fanmi, se ou k kounyela k pou mouri pou fanmi an. Lè ou responsab yon legliz, se ou k pou mouri pou legliz la. Se pa mouton yo ki dwe mouri pou legliz la. Se pou mouton yo alèz, pou lidèchip la mal alèz. Se pou mouton yo ap mennen, pou lidèchip la ap mal mennen, paske yo sakrifye tèt yo pou yo. Yon prezidan yon peyi ki fè pati de wayòm Bondye a, li p ap kite pèp li ap kriye pou grangou. Li p ap kite pèp li ap kriye pou lopital. Li p ap kite pèp li ap kriye pou sekirite. Li konnen se responsablite pa l pou l sèvi avèk lwa peyi a pou l fè sitwayen yo viv pezibleman, pou l fè sitwayen peyi a viv alèz, avèk dinite, pou yo di mwen fyè m se Ayisyen. Jezi Kris di, swiv mwen, swiv mwen, pran m kòm modèl. Comment devenir un leader serviteur? Ah, tande byen. Pa bliye, bagay k ap fèt la, se yon konvèsasyon entim ant Jezi ak moun ke l chwa. Kòm mwen di w, premye bagay la, fò w chwazi. Fò Jezi Kris chwazi w. Paske, afè kesyon pou nan pouvwa, pou pa abize l la, pou pa vòlè kòb la, pou pa nan kòripsyon an, pou pa nan fè moun yo tò a, monchè, fòk ou se yon chwa. Se klè, maestro. Afè pou trete fanm nan byen an, pou pa abize fanm nan, pou pa abize mari a, pou pa tiranize moun nan, pou pa tonton makout, otoritè, domine moun nan, fòk ou se yon chwa. Paske lè w se yon chwazi, w ap wè moun byen. W ap wè moun, e pa tankou pyebwa. W ap wè moun tankou moun. W ap wè moun tankou moun ki fèt a imaj Bondye. Chak lidè ki nan pozisyon lidèchip pa renmen privilèj yo pou neglije responsabilite yo. Depi ou pap ranpli responsabilite yo, privilèj yo pa pou ou. Men ki itilite yon seri de lidè k ap di yo prezidan, epi pèp y ap mennen an nan yon nivo de povrete, menm manje yo pa ka manje? Pou ki fyète w? Ou pa prezidan nan moman sa a. Ou se yon moun ki dèyè privilèj. E privilèj yo pran tèt ou, ou vin ap abize pozisyon an. W ap vin fè pwofi eksesif. Ok. M vle pou nou konprann le contexte de cette déclaration entre Jésus et moun ke l chwazi. Donk, premye bagay ki kapab fè w yon lidè sèvitè, fòk ou se yon moun ki chwazi. Dezyèm bagay la, fòk Jésus est votre divin modèle. Ah. Jezi Kris di, renmen jan m renmen, fè sa m fè pou ou ak lòt moun yo. So, li di konsa ke mwen bay lavi m pou ou menm. So, kisa l di la? Menm jan an tou, m bay lavi m nan ou menm tou, se pou w bay lavi w pou moun w ap dirije yo. So, ou dwe wè Jezi Kris kòm modèl diven w. Men anpil moun ki bezwen aprann lidèchip, ki kote yo konnen ale? Yo ale pami lènasyon, nan liv, nan lekòl. E poutan Jezi Kris di, Je suis le bon leader. Suis-moi et vous serez aussi un bon leader. Se ki vle di, menm lè nasyon yo pa ta gen bon lidè, e yo pa dwe genyen bon lidè, men nou menm, nan wayòm Bondye a, nou dwe yon bon lidè. Nou dwe yon bon mari. Nou dwe yon bon papa. Nou dwe yon bon madanm. Nou dwe yon bon manman. Nou dwe yon bon sè. Nou dwe yon bon frè. Yon moun k ap sèvi, se pa yon moun ki pasif. Se pa yon moun k ap gade pou wè sa moun pral fè pou li, men se yon moun k ap fè pou moun. Se pa yon moun k ap resevwa nan men moun, men se yon moun k ap bay moun. Ou konnen pi gwo pwoblèm ki fè yon moun pa kapab yon lidè sèvitè? M sot di l la a, men m ap di l klèman, se paske l pa anndan wayòm nan. Lè ou pa anndan wayòm nan, ou konn sa k pase, ou konn sa k ap renye nan ou? Legoyism. Konbyen moun la lè w te fèt nan fanmi w epi w wè w eksite pou w pataje sa w gen avèk sè w ak frè w? Ou te konsa lè w te fèt? Lè w te fèt? W ap mòde menm tete manman w. Tete a k ap ba w lèt la, w ap mòde l. Avan m tande madanm mwen di, Hey Jackson! Epi l sote. L ap bwè lèt la epi l mòde tete a. Olye pou l ta di mèsi. Gen yon sèvitè m tande k ap anseye yon lè, li di konsa ke, a child is a viper in a diaper. Li di, yon timoun se yon vipè nan daypè, nan kwochèt. Epi l di, they are so dangerous. God made them small. So they don't kill you. Li di, si w pa kwè m, kite yo grandi pou wè. San Bondye. Kite yo grandi san Bondye pou wè. W ap wè si se pa yon vipè nan kouchèt ki te nan men w lan. Li ka rive yon kote, menm wou l rale zam li touye w. An ou panse manman k te fè mesye sa yo k pran zam k ap tiranize pèp ayisyen an, e pou sa l te fè yo lè yo te ti bebe? Ou te wè se yon vipè yo te ye? Ou pa t wè se yon ti bebe? Oh, gade l bo, gade l bèl, oh, ki non l? Li di wi, yon timoun se yon nan kouchèt. Bondye sitèlman konnen yo danjere, li fè yo tou piti li remèt nou yo. Paske si li te ba nou l tou gran, li t ap tou tiye nou la menm. E tout paran ki la ka di, a! Ou jwenn yon ti vipè nan pa w la. Yon kon ti pwazon ki bezwen touye w menm. Epi ou k ba l lavi. Rize! Ah, nou te timoun tou. Nou rize. Menm lè nou granmoun, anpil nan nou toujou rize. Alright. So, ki de bagay ki fè yon moun vin, ki de bagay mwen di? Bondye chwazi yo. Men twazyèm bagay ki enpòtan, paske nou pa ka mande moun yo pou yo fè bagay ke yo pa gen abilite pou yo fè. Se pa pou yo. Ban m di w sa k dwe fèt. Paul, sous l'inspiration du Saint-Esprit de Dieu, li fè yon deklarasyon ki enpòtan. Li di, Ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Et parmi les sentiments qui étaient en Jésus-Christ, li ba nou yon modèl, li ba nou yon egzanp. Li di, li menm ki te egal ak Dye, li pa konsidere tèt li kòm yon pwa a rache, li renonse egalite li, pou l se depouye li pou fè sa, pou l devni, pou l devni kisa? Èske w sèvitè pa nesans? Devenir sèvitè. Kòman? Obeyisans. E obeyisans ki mennen jiska la. Pou yon sèvitè, fòk ou gon mèt. Pale avè m non, e pa vre? Ou pa kapab sèvitè si w pa gen mèt. Fòk gon moun ki pose, fòk gon moun ki kontwole w, fòk gon moun k ap alimante w, fòk gon moun ki pou di w sa w pral fè. Sa Jezi Kris ap fè, ap montre nou la. Jezi Kris di, mwen menm ki te egal avèk Papa m, mwen pa konsidere tèt mwen egal, mwen aksepte devni sèvitè. Kòman? En obéissant l'ordre de mon Père. Se ki vle di, pou yon moun sèvitè, fò l rekonèt gon lòt otorite sou tèt li. Epi otorite sa a, se li menm pou l obeyi. E sa fè Bondye di Sayil, obeyisans vaut mieux que sacrifice. Lè w ap obeyi Bondye, ou vin tounen yon sèvitè de Dye. E lè ou se yon sèvitè de Dye, li mete moun anba w pou dirije, w ap tounen yon sèvitè de Dye k ap sèvi pèp Bondye. Ah, nou pa konprann sa m di la la. Se ki vle di, si w pa gen moun sou tèt ou, ou se chèf la. Depi ou pa gen moun sou tèt ou, ou se chèf siprèm nan. Tout moun ki la, ou gen yon moun nan travay ou a ke ou anba zòd li. E piske ou anba zòd moun sa, ou oblije ap sèvi. Nan lè yo ba w sèvi, nan jan yo vle pou sèvi, kote yo vle pou sèvi, paske w pa vle pou yo revoke w. Ou wè, ou ka vin la, yon ti dòmi pran w pran l, li tonbe sou ou, pran dòmi, ou wonfle menm sou moun, yo pa menm konn sa menm. Men gon kote mèt la mete w nan travay la, ou ta wonfle, y ap revoke w. E pa sèvis sa yo te anplwaye w pou te bay. E pa sa? Yon sèvitè ap pou fè plezi a mèt li. Èske nou avèk mwen? So, Jezi Kris di, mesye, m ba nou modèl la, wi. Se obeyisans mwen ak Papa m, wi, ki fè m vin gran. Ha, èske n konprann sa m ap di la? Se obeyisans mwen avèk Papa m ki fè m vin gran. Li di, piske m obeyi Papa m jiska lamò, kisa Papa a fè kounye la? Li elve m, li ban m yon non ki pi. Kiyès ki bay elevasyon an? Papa a. Kòman elevasyon an vini? Nan kontèks obeyi Papa a. Bon, pandan Jezi Kris ap pale avèk disip yo, li di, pa bliye m se Sovè nou, mwen se Senyè nou, mwen bay lavi m pou nou. Konsèp m ap anseye nou la yo, yo pa nan mond lan. M pa gen espwa nan mond lan pou yo fè sa m mande pou yo fè. Men kanta pou nou menm, si vous m'aimez. Se ki vle di menm lè w ta gen yon ti santiman papa w, ou ta gen yon ti santiman manman w, ou ta gen yon ti santiman ayisyen ki ta vle pou ta domine moun, pou ta tiranize moun, pou ta kapab abize moun, se pou di men akoz de mon maître, akoz de Jésus. Jezi, m pa ka pale avè w konsa, m pa ka trete w konsa, mwen dwe sè. Fòk gon moun ki chèf ou. Tout òganizasyon dwe gon moun ki an tèt li. Pou tout moun pa fè sa yo. Lè w wè lidè yo vin mechan dan lemonn, se paske yo pa respekte pwòp lwa peyi yo. Paske lwa peyi a, konstitisyon peyi yo a, ta dwe odesi lidè a. Men yo pa respekte anyen sou tèt yo, epi yo vin lage kò yo nan mal. Èske nou konprann sa m ap di nou an? Ou lage yon zannimo san kòd nan kou l, l ap pran tout kay moun yo, l ap manje tout jaden moun yo. Fòk gon bagay ki kenbe l. A di, lè sèvitè Bondye w ye, ou gon bagay ki kenbe w, ou pa ka fè bagay yo menm jan avèk lòt moun yo. Ou gon Lesentespri de Dye ki tounen yon brid ki kenbe w. Ou gen lapawòl de Jezi Kris ki kenbe. Ou pap ede m? E nan ekip mwen m ye la a wi. E pa nan mond lan m ye la a non. Se pami pèp Bondye m ye la a wi. Èske w pa santi pafwa ou anvi fè yon bagay epi gen yon bagay ki di w pa ka fè l konsa? E si w ta gen malè w ta fè l epi w santi w malalèz? Paske w fè pati de wayòm Bondye a. Gon jan w pale, ou pa t pale konsa, w di, wouy, ou fè lespri a atriste, epi sa w tande a, se padon w ap mande, eskize m, ou pa gran ankò, ou vin tou piti. Men nèg ki pa gen 4 brid la, li pa gen mèt la, l ap fin fè w abi, epi l ap kale grenn je l sou ou konsa. Sa w ap fè pou sa? Pou w kapab vin yon lidè sèvitè, fòk gen yon lòt otorite sou tèt ou. E fò w pledge allegiance pou otorite sa a, pou di m ap pran kwa m, m ap swiv ou. E pa bliye lè m di w ap pran kwa w ap swiv li a, se de moun pami yo ki vin kot Jezi Kris ki di, ban m plas ki pi elve nan wayòm nan. Li di, èske w ka pran koup la? Èske w ka pran kwa a? Li di, wi, nou ka pran kwa a, men kanta pou plas sa yo, se Papa m. Ou vle pou Papa a elve w? Obeyi Papa a. Elevasyon vini apati de obeyisans. Jezi obeyi Bondye el. Ou pa priye pou pwomosyon. Ah. Ou pa priye pou pwomosyon. Obeyi mèt travay la. Fè travay ou kòmsi se pou Lesenyè. Epi se gade w ap gade Lesenyè ap travay pou ou. Pozisyon w pa t merite, Lesenyè ap fè yo ba ou l. Men ou pa ka parese nan travay moun yo epi w ap priye pou Bondye ba w rez. Ou p ap jwenn rez. Bondye pa pwomouvwa rebèl. Ah, ban m di w sa m tande. Bondye pa pwomouvwa rebèl. Bondye pwomouvwa moun ki enb. Li touye moun k ap tiranize moun, li elve moun ki enb. Pou tèmine, ban m di w poukisa ou dwe yon lidè, sèvitè nan wayòm nan. Ki objektif yon lidè sèvitè? Menm objektif Jezi Kris. Poukisa Jezi Kris te pran ou? Nimewo 1, Jezi Kris chwazi w pou votre développement. Li envesti nan ou pou devlope w. A. Ou genlè pa konprann. Gade lè Jezi Kris te pran w la avèk kote w ye kounye a si w wè w pa devlope. Èske w wè se menm bagay? Sa di lè w se yon lidè ki sèvitè, ou se yon moun ki envesti nan moun pou devlope moun. Ou tande sa m di a? Pou ki objektif yon lidè sèvitè? Se di ou pran moun nan kote l te ye a pou fè moun nan vin rive kote l dwe ale a pou fè l vin pi bon. Sètadi lidè sa kounye a se yon lidè ki pataj. Il partage sa connaissance, il partage ses biens, il partage ses ressources avèk moun l ap dirije yo pou l devlope. Se ke di lè w gen yon lidè sèvitè, zòn nan p ap rete sal. Ap gen devlopman. Paske lidè sa yo gen vizyon. Yo wè pi lwen ke kote yo rete a. Bi Jezi Kris se devlope w jiskaske l rive avè w dan laglwa. Èske n konprann? Sètadi, lè w gon, chwazi lidè w, chwazi moun ou chwazi kòm pastè w, tande. Chwazi bon moun pou lidè w, tande. Paske nivo lidè w ap depann de nivo siksè w. Fason w panse lidè w ap enfliyanse w, wi. Jan w lidè w panse l ap enfliyanse w jan w panse, wi. Paske w ap chita devan l pou w tande l. Youn nan bi prensipal yon lidè sèvitè, li envesti nan moun yo pou devlopman moun yo. Dezyèmman, li envesti nan moun yo pou byennèt yo. Li envesti nan moun yo pou kisa? Pou byennèt moun yo. Se moun yo l vle pou byen. Se moun yo l vle pou alèz. Èske n avèk mwen? Epi sèvitè, lidè sèvitè konn sa fè? Li bay sèvis. Ki sèvis li bay? Sèvis li pwopòsyonèl o bezwen de moun l ap dirije yo. Se pa sa? Gon kote, pa egzanp bò isi a, m gen dwa pa bezwen ba w yon chicken pou manje. Right? E poutan, si m t ap dirije nan yon peyi tankou Ayiti, m te oblije bay kèk moun chicken. Sa k fè sa? Paske bezwen sa a, yo genyen l. Bò isi, mwen gen dwa pa ba w yon machin. Paske w pa gen bezwen sa. So, kisa lidè a fè? Lidè sèvitè a, kisa l ap fè? L ap analize, idantifye bezwen moun ki devan li yo pou l ka konnen ki tip de sèvis pou l ba yo. E pandan l ap bay sèvis sa a, moun yo ap devlope, moun yo ap santi yo byen, y ap santi yo alèz, epi y ap fyè de lidè yo. E lidè sa a ap vin an sèvan. Ou wè pwomosyon, se pa, e pa lidè k fè pwomosyon pou tèt pa l non. Se moun l ap bay sèvis yo wi, k ap mache di moun sa a pa menm jan ak lòt yo non. M tande y ap pale anpil pastè mal, men m tande y ap pale anpil doktè mal, men doktè sa a, li bon wi. M goute l. Li konn swanye moun byen. Gon eksperyans ou fè avèk yon moun, se ou k pral defann li lè w tande moun ap pale l mal. Èske nou avèk mwen? Nou bezwen lidè, sèvitè nan wayòm nan ki pou se limyè mond lan. Ki pou se sèl mond lan. Sa di lè mond lan ta renmen konnen kòman pou yo dirije, yo dwe vin nan anbasad Jezi a. Anbasad Jezi Kris ki rele legliz la, pou yo vin, pou yo vin aprann, pou yo vin pran bèt. Mo kreyòl la. Pou yo vin pran bèt, pou yo chita o pye dè sèvitè de Jezi, o pye dè zanfan de Dye, e pou di yo, men kòman pou dirije. Mwen, sa k fè mwen menm, l ap difisil m ta prezidan yon peyi. Paske si lwa peyi a pa konpatib ak lwa moun ki mèt mwen an pou m dirije a, m pral nan konfli ak peyi a. Sa di, si yon peyi chwazi m pou m dirije yo, fò yo dakò pou yo soumèt yo anba lwa, anba lwa Bondye. Men si yo nan demokrasi, tout moun fè sa yo vle, anba lwa fo dye yo. Kounye a mwen menm tou, m pral gen difikilte pou m mennen yo. E m pral vyole lwa Bondye a. Paske lè David vin wa, gon chanjman radikal ki fèt. Se pa sa? Se pa, tande, gon bann nèg m tande k di yo Bondye chwazi yo pou prezidan yon peyi. Mezanmi, sispann lonmen non Bondye. Ou pa wè yo fini mal tou? Kote yo? Yo fini mal. Byeneme, lè bon, mezanmi, nou wè sa nan Bib la. Lè Bondye ap chwazi yon moun pou dirije yon nasyon, tande byen, li fè, li ranvèse yon sistèm pou ranplase l pa sistèm pa l la. Oh, oh. Bon egzanp, nimewo 1. Pou l mete David o pouvwa, li ranvèse sistèm Sayil la. Pou l mete sistèm pa pa gen konpetisyon. Pou Bondye fè Danyèl e sèzami rive nan plas ki pi elve nan Babilòn, ki sa l fè? E pa melanje Danyèl avèk wa Nebikadneza, non, a sistèm babilonyen an, non. Ki sa l fè? Li ranvèse sistèm, paske l pa t bon, se te fo dye, li ranvèse sistèm sa a pou l etabli sistèm pa l la. Lè Jozèf, fè m pale, lè Jozèf rive o pouvwa nan peyi Ejip, Bondye ran. Pou pa gen konpetisyon. Men kòman ou pral fè di m konsa Bondye chwazi w? Epi lwa, lwa k fè yo chwazi w la enjis. Ban m ba w egzanp. Nan konstitisyon peyi Dayiti a, nan lwa peyi Dayiti a, gon bann lwa ki favorize moun ki gen koulè blan wi. Sou moun ki gen koulè nwa wi. Gon seri de, genyen yon seri de pozisyon pou jwe nan peyi a. On peyizan pa ka al nan yo non. Lwa a pa favorize yon peyizan non. Yon nèg k ap mache dèyè bourik non pou l ta jwe wòl sa a. Nan pwòp peyi w la gen lwa ki ekskli w pou pa vin tounen yon bagay ladan l. Gon seri de òf pou fè wout, pou bay leta sèvis. Ou panse e pou tout moun nan peyi a? Bon kounye a m ta prezidan yon peyi konsa, kòman m pral dirije yon lwa konsa? Fòk lwa yo ranvèse pou n di se Bondye k kreyatè a. Se Bondye k Bondye, n ap fè sa Bondye mande pou nou. Pou Jozye vin wa, pou Jozye vin yon dirijan nan peyi Kanaran, se pa melanje Jozye ak Kanaran. Se ranvèse, goumen ak yo, bat yo, mete yo deyò. Ok, ke Bondye beni nou, ke Bondye. An nou kanpe, an nou kanpe, an nou kanpe, an nou kanpe. Alelouya! Nou bezwen, di Senyè, m bezwen yon lidè sèvitè. Afè kesyon de Doktè Lamou. Eyy! Vese yo sal, lave vese yo doktè. Bon madan. Ou pa ka di a m se doktè m pa lave veso. Eh eh! Ou lakay la vese yo sal. Grate chodyè a. Amen! Amen! Kèlkeswa tit ke w te genyen an, lè w kwaze avèk moun, fò w desann nan nivo moun nan pou w sèvi l. Èske n konprann? Nou bezwen lidè sèvitè anndan wayòm Bondye a paske se sa Jezi Kris. M pral ba w opòtinite pou w pratike sa w sot aprann nan la. Gade moun ki bò kote w la, di, ki sèvis ou genyen? Ki bezwen w? What is your need, my brother? Pa kouri non. Pa kouri non, kenbe men moun nan wi. Ki bezwen w? Ki bezwen w? Ou bezwen yon ti lajan maten an? Ou bezwen yon ti souri? Ou bezwen yon ti konsèy? Ki bezwen w genyen? Epi gade moun, ou bezwen yon ti hug? Eh, ou bezwen yon ti lapè? Di moun nan kisa w bezwen maten an? Epi w di, je suis votre serviteur. Mwen se sèvitè w. M ap sèvi w. Ou bezwen moun ki pou ouvè pòt machin nan pou ou? Kisa w bezwen? Amen! Ala bèl Love Kingdom ap bèl! Lè nou se lidè sèvitè. Bay, bay, ou bezwen ti hug? Ba l yon ti hug non. Ba l yon ti hug, ba l yon ti hug. Ba l yon ti lanmen. Ou bezwen ti ankourajman, ba l yon bèl ti pawòl. Sèvi l a yon bèl pawòl. Bonne journée dans le Seigneur. Bonne journée dans le Seigneur. Bonne journée dans le Seigneur. Alléluia. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Leader, serviteur, Alléluia. Gloire à Dieu.